Kisa Badio montre w? Peyi an pa gen moun ladan l. Ou wè l di se yon pakèt fatra nou ye. M pako ka di l pa egziste. M pako ka di l sa. Gen de jounalis tankou w ki di yo pale a Badio. Ke yo verifye vòys lan e vòys Badio. Se de moun m ka fè kredi. E mwen pito, li antre nan yon dinamik, ou wè Badio enpe konfi nan tout deklarasyon l yo. M ap montre w yonn nan konfizyon yo. Nan yonn nan lèt li te voye yo, li te di li bezwen rankontre a premyè dam fas a fas Martine Moïse. Pou mwen lè m tande l, li vle di m li te konn nan reyinyon avèk premyè dam Martine Moïse nan dinamik swa ranvèse Jovenel, swa asasine Jovenel. Se yon ipotèz m poze. Men lè l vin di m nan voice lan, li pako janm rankontre menm yn fwa avèk koup prezidansyèl lan, sètadi li pako janm rankontre avèk premyè dam Martine Moïse yon jou. Si w pa janm rankontre avè l, poukisa w bezwen fè yon fas a fas avè l? Pou w di kwa? Li ka akize w. Se ou menm ki pou gen avoka w, pou avoka w pran tèz pou l montre sa l di yo se fo. Men ou pa ka bezwen rankontre avè l. On pakèt bagay. Gen de bagay li di w, gen de moun li pa konn kay prezidan. Gen de moun ki di w, le 5 jiyè, lè PM Ariel ta pral kay prezidan an, se li menm ki te akonpaye l. Èske e vre, èske e pa vre? M pa konnen. Mwen menm se li m ap li yo sou rezo an e tande m tande l. Donk, mwen kwè aparisyon Badio an antre nan kad pou yo montre w pa gen lapolis. Dayè li montre w dcpj pa egziste, moun yo se yon pakèt moun nil, rapò lan san valè, yo te dwe arete tout moun ki fè rapò lan. Si li montre w ke l disponib, si yo pa vle l, se yo k pa vle jwenn li, sètadi lapolis pa egziste. Kòm de fèt, depi lapolis pa egziste, lajistis pa egziste tou, paske lapolis se bra ame lajistis. Lajistis pa egziste, e ou wè egzekitif pa egziste, li di w tout moun se yo t avè l, tout moun se yo trayi l. Donk, se yon peyi ki n'existe pas. E kòm peyi a pa egziste, se yon peyi fayi. Tout sa yo antre nan yon dinamik pou yo montre peyi an fayi. M ap di non. Se moun sa yo entènasyonal la mete sou pouvwa la pou avili peyi an, banalize peyi an, imilye peyi an, ki montre sa. Peyi an gen de moun ki kapab, mwen t kwè m.